Konda se sèl nèg ki pa janm atake moun nan lapolis menm. Men kòm se yon peyi kowonpi li ye, lapolis li gen gang yo nan vòlè yo nan tout bagay nèt. M pa janm wè nou pale pou 509 la, 509, fantom 509 lapolis yo. K ap kraze peyi, k ap bat nou. But nou wè sa tout moun nèt. But Konda, depi ou rive nan limit sa e pase misye frekan. Ou te dwe tiye l ankò gen level m ap tiye l mwen menm. Ou wè kounya la m vin la, nou just pa konn sa m ap vin fè la. M vin travay fè mizik epi lè m ap vin Ayiti pou m wè nou menm, m ap tann nou. Bann salòp. N ap di jistis. Nou pa mande jistis pou Jovenel. Lè kanaval pou Jovenel la fè sou moun. Kanaval Jovenel la fè sou moun. Ou wè tout nèg ap fè kanaval la, kite m fè kanaval la pou n wè. Nou pral di, oh Fantom fou, Fantom fè kanaval, yeah. E sa nou pral di, m gentan konnen nou byen. E pou sa m pa monte live, ou wè m monte live la, pa ranse. Mwen menm, lè live pa ka mwen kanpe, lanmò, m la. Tout sa ki gen pou fèt la Konda mwen m la. Dandi. Barikad ret barikad. Menm lè e pa atis la ki fè l non. Se lapolis la, polisye a lè l fè l ou pa konn sa l fè ki fè k fè l fè l. Nou ranse anpil. Men, pa fè sa mesye. Pa fè sa. Nou jire n ap ret soude. Fantom ret soude mwen menm. Gyèt manman nou tout. M ap montre nou kisa m ap chante pou nou la kounya. Eskize fanatik mwen paske m fache anpil. M wè nou radote, kanapevè, sesi sela bon. Tout moun ka sa, tout moun an Ayiti. Lè yo konn sèl viza m di bay, ou wè Moïse Jean Charles yo fè l sa nou rete n ap griyen dan nou, tout senatè ap griyen pou plas nou. Nou gen yon pwoblèm malpwòpte ti mantal. Nou gen pwoblèm ti lespri. Nan sa moun jan n vle. Jou m vin met pye m Ayiti, nan ri Nicolas yon nèg vin mande m m ap touye w. E mwen m di sa m ap touye w wi. E m pa de ankenn moun ankò. M fè tout zèv m te fè avèk moun yo m fè fini. E lè m remake lè m ap fè zèv avè nou, bann visye, nou vin pale, tout nèg barikad lè yo fè zèv avèk nou, nou vin pale, epi nou vin manje kras kaka nan bouda yo, apre sa nou pale anpil. Pale kaka. Si Konda fè sa l rive nan limit sa, e paske Konda gen yon rezon. And Konda e sèl nèg nan lapolis ki pa janm. Nou pa janm tande non l nan kidnaping, nan visye, nan vòlè. Tout nèg ki nou konnen kidnapè, ki ka tiye nou, nou pa ranse avè yo. Men kounye a n al pote boure sou tout moun nèt. Ebyen misye zam yo ba l pote al menm. Nou ka voye fè sa n vle. Fè tout radòt nou vle. Mesye! Gen non y ap lonmen nan tèt nou nan la ki lapolisye nou p ap ka ranse avè yo. But e nèg bay kounye a m wè yon malpwòpte, yon ti madivin yo rele kisa sa Lynn kisa sa, li di w l'artiste de barricade. Non, c'est le policier, se pa l'artiste. E polisye a. Polisye a li menm yo pwote montre l pwoteje l sèvi a. Men pwoteje l sèvi la fò l sèvi tèt li tou, fò l pwoteje tèt li tou. Paske l se yon senp sitwayen menm jan ak tout a tout moun. Kap se yon nèg ka vin poul vin touye epi poul pran lanmò a nan men moun. Lèl mouri epi chèk la yo koupel lapolis enstitisyon masisi sa koupel. M pini. Kounya gen dwa de lòm pou nou menm. Ti nèg sal tankou nou gen dwa de lòm pou nou. Men lè Jovenel mouri kou dwa de lòm pou Ariel Henry, kou dwa de lòm pou lòt nèg malpwòpte ki ladan yo. Nou tèlman masisi mesye. Jimmy Danger gen rezon lap flite grenn nou. Nou salòp. Nou salòp. Epi nap mande pou barikad tounen epi m deside pou barikad m ta m pito tounen pwazon m anpwazonnen nou bann chawony. Nou fè m fache anpil nou just pa konnen. Menm frè a kap pale li pa defini sa lap di yo. Frè a pa li di Konda pa pral voye kle nan figi moun li pap bay moun kout pwen. Konda pa gen tan sa yo. Konda se sèl nèg m nan kont map dedouble pandan Konda e frè m li di m frè ann ale lè m pa vle di m kounye a e gèt kap pale avè w map arete w. M di misye, ou ap arete m ankò bro, manti ou fè. Li rale zam sou mwen, li di m, m ap arete w. Nou konn tande non misye nan masisi, nan malpwòpte. Mesye, fò nou aprann wi menn. Fò nou aprann. Nou rayi moun ki sanble avè nou menn. Podyab nou. Podyab nou. Nou sal anpil. E pou sa m vin ret Sendomeng wi. M gen 2 apatman. Lè m antre Ayiti la nan nenpòt lè m antre a n ap vin mande m. Anpil nan nou. Nou visye, nou sòt, nou sal. Kounye a nou bliye vit. Nou konn tande nou ki kondane nan baz kidnaping, nan baz vòlè, nan baz dis la, nan lapolis la. Tank kòm se konda, nèg la gen dwa voye fè l sa l vle, li pa gen dwa reyaji. E atis. Malpwòpte a di atis. Barikad. Barikad la e zwa l ye nan djòl nou. Pa lonmen non sa tande papa. Non barikad la. Menm pa, menm lè m poze la, m pa lonmen non sa. Barikad. Barikad la fè nou mal anpil bann ti tchoul blan, ti tchoul milat. Pa lonmen non sa. Pa janm lonmen non sa nan djòl nou. Barikad. Polisye a, Li la pou l pwoteje sèvi, li la pwoteje tèt li, li sèvi tèt li tou. Bann chen. Kòm nou pa fè akademi, nou pa konnen. Bann salopri. Mwen menm, m parye lavi pitit m, tout 7 pitit mwen yo, manman m, tèt mwen. Konda pa konn rive nan limit sa yo, mezanmi. Lè li rive nan limit sa, e pase nèg la rive nan yon limit ki pi mal pase sa. M di, wè, dèfwa m joure, fanatik mwen yo, m di eskize, m konnen n ap renmen m, menm jan m ye a. M di eskize, still, Konda pa konn rive nan limit sa yo. Wè depi Konda rive nan limit sa yo, se paske nèg la rive fè l rive nan limit sa yo. Ou ka di Fantom fè tèl bagay wi. Fantom fè dis, fè dat wi. E m pale de tèt mwen. But Konda m ka plede pou li. Nou bliye vit man. Nou bliye vit. E sa m wè nan Ayisyen, nou bliye vit. Nou bliye vit anpil wi men. Money Mike moun li an di e lejann. Li pandan li pa mouri. Damou tap chante la nou pa bay. Nou bay moun respè nan lanmò yo men. Kounya nou ta renmen tout moun arete Konda. Bon mwen menm m ta renmen wè sa mwen menm. E sa nou ta renmen pandan nèg la pa konn anyen nan kaka nap pale yo men. Nou fucked up men. Pase bò simityè nou sòti a. Wi. Nou renmen bò simityè a. Nou renmen moun sal menm jan avè nou. Konbyen moun sal mwen ye mwen menm. Men mesye, fòk nou wè gon bagay yo rele filozofi lekòl. Fòk nou aprann analize, fè lojik epi konkli. Konbyen fwa nou tande Konda nan vòlè? Konbyen fwa nou tande Konda nan dis nan dat? Ou wè depi Konda rive nan limit sa yo, si l ta fè l vre, li gen rezon l pou sa. E mwen di nou sa. Ou wè mwen menm m asime sa. M pran responsablite sa. Mwen menm Fantom nou ka di m fè dis, m fè dat. M pa kè. Menm lè m pa fè l but lè m fè l tou m fè l. So what? Mesye, fò n aprann renmen moun ki sanble avè nou wi mesye. M wè kanaval k ap fèt la, nou pa ouvè djòl nou di anyen, m wè tout nèg ap fè kanaval. Di bravo, bèl kanaval, tout moun ap fè challenge. Lè m fè kanaval pa m nan, m pale kaka avè nou, piga n pale avè m. Ey m wè nou sal man. Ou wè m fè album lan m di bann moun sal, ni mwen ni nou, ni ou ni li, nou tout son dal moun sal. Mwen m son moun sal wi. Men pandan moun sal la m gen yon ti rezonman tou piti. Konda pa konn nan game sa yo. E m kanpe dèyè sa m di a. Menm. A kolangyèt manman w 43 39 Samy. M pa rezonab. Nan kisa m pa rezonab la? M wè nou pran plezi nou nan radote avèk nonmen non moun paske se Konda Gana. Èske nou konn tande yon misye nan vòlè nan kidnaping? Valè polisye yo kenbe nan vòlè m pa wè nou monte sou rezo pou nou di a polisye sa yo te vòlè, polisye sa yo te dis nou pa di sa paske y ap pete fyèl nou. Nou konn sa genyen? Fò yo kòmanse pete dan nou, fout nou bal nan figi nou. Anpil nan nou. Paske nou salòp. Jovenel mouri la m pa janm wè nou mande jistis pou li. Kounye a n ap mande jistis pou yon malpwòpte, yon ti vòlè. Ki ranse avèk yon chèf. Ki ranse avèk yon polisye. Ki ranse avèk yon sipèsta ki fè, ki rann peyi an, nan kilti, ki rann peyi an yon pakèt bagay. Voye krenn nan figi nèg la e frekan. Bon mesye lè nou wè m, anpil nan nou se lè nou wè m nou fin pale kaka epi lè nou wè m, ranse pou n wè. Se, pa nonmen non nèg Barikad tande papa. Barikad fè nou anpil byen. Barikad peye lekòl anpil nan nou, pitit nou. Ou menm, menm nèg ki vin grandi, a ki laj ou? M gen 40 an. Ou pa menm gen 20 an, nèg k ap radote yo. Lè w te konn ap vin nan lekòl, w ap vin fè ti visye, vin mande moun. La m ap ranse avè nou anpil. Yo pa konn di anyen. Kounye a w gen foli frekan, atake pou w wè. Ay nou malpwòpte, nou malpwòpte, nou masisi, nou salòp. Frè ap radote bon, pou kisa yon popilis, bon ok. Tande yon koze. Tande sa m pral di a, nou vle kwè m nou kwè m, nou pa vle kwè m nou pa kwè m. Lè yo fè yon bagay, ou pa rele w akote, popilasyon ap kanpe pou ou si abi yo fè. Nenpòt jan l ye a popilasyon ap kanpe pou ou nan zòn ou. And, m konn Konda pa fè sa. Konda pa fè l. Nou chwazi nonmen non misye. Paske se politik dwat. Nou janm konn tande non misye nan masisi, nan konyen, nan 509. Nou konnen misye nan manifestasyon avèk 509. Nou konnen nou pap ka ouvè djòl nou al 509 yo. Ok, on nèg ap entèvyou l di yo tiye frè l la dèyè tèt li Pa gen 10 moun k ap di, oh non, pa fè sa. Frè a pa gen kòb. Yo pa fè, lidè politik yo pa pou patisipe. Mesye nou salòp anpil mesye. N ap sal non moun ki fè efò a lavi yo men. Sa fè m kite Ayiti pou nou. Nou rantre tel nan peyi chawony nou an. Nou rantre ladan. On nèg, on grenn nèg kanpe l ap pale. Kot matant, kot manman k ap rele anmwe, kot moun k ap bagay. Poukisa nou sal non moun konsa mesye? Pèp news la menm, se pi gwo masisi. Pèp news lan se pa mouri. Pèp news ka mouri rapid menm Etazini ou ye a wi. Nan lekwe fou rete a wi frè. Rapid wi. E mwen ki diw sa wi. La rapid. Ou ka mouri. Lekwe fou rete a rapid. Ou sonje m kwaze avèw deja m ta pral touye w deja. Lekwe fou ou wè m pat fèl? Yo te di m non baw vag, on ti vag. Pèp news, ou just sal nan moun jan w vle. Men make sure, lavi gen regrèt. Si Kondagana fè sa, e pou lanati pini Kondagana tout fanmi l. Ni mwen menm tou kap defann Konda, men Konda pa fè l. Sispann sal nan moun. Sispann sal nan moun, mesye. Nou sal nan moun twòp. Nonm nou sal li. Lè m pral jwe nan vilaj, nou sal nonm. Nou di e mwen k fè tiye, di se mwen k fè vòlè, fè dis, fè dat, nan. Men lòt moun al jwe nou pa pale de yo. Men e Fantom nou pale de li. Nou sal non moun ki fè nou byen mesye. Nou pa wont. Nou pa eta nou. Nou pa wont non menn. Nou sal. Ni nan nanm nou, ni nan lespri nou. Nou sal, nou kokorat. Nou pa janm bezwen wè nou menm. E jou m met pye m Ayiti nou vin devan m m ap pete dan nou, m ap touye nou tou. M ap ba nou pwazon. Ke m mande Bondye m mouri. Pa mande Fantom ankò. Pyès moun pa. Bon wè, m ap tou di n sa jodi a. Tout moun ki pa renmen m unfollow m. Fuck you. Dayè m pa bezwen nou ankò. Respè te pou nou. But kounye a m bay respè. Nou konn tande nou konn da nan vòlè, nan visye, nan kalanbè. Nou ka lonmen non Fantom. Men mesye la rive twò lwen. Pèp News, ou an afè a Fantom kounye a wi. Ou rete lekwef, bon ou tray ren an. Ou an afè avè m. Ou sal non moun twòp. E sa w fè pou vi w? Ou pa janm poste pozitivite de moun. Epi si e ti malsisi Etazini yo ka ba w 50 dola pou pale kaka papa m ap touye w rapid. Mwen menm m ap touye w. And I mean it. Nou an sa non moun twòp mesye. Nou wè m pa janm monte live ankò pou m evite nou. But la kounya nou rive twò lwen. La mwen menm, e lè m tande dwa, ok, kot dwa de lòm te ye nan lanmò Jovenel? Dwa de lòm dèyè arete Konda? Lapolis dèyè arete Konda? Ann fè l pou n wè. Kòm tout nèg pa ka, bon mwen menm ki m mouri la. Pase Konda ede m Fantom fè non l. Mesye fò n pa ranse a non moun ki fè efò yo non mesye. Nou ranse anpil a non moun wi menn. Anpil fwa m pa vle gaye wonn avè nou, nou pa konnen non. Nou ranse a non moun anpil wi. Nèg la pase li sot bò simityè a, bò nan ri Nikola, nou ranse a tout non moun. M pa wè nan ranse a Dimitri. M pa wè mwen bravo mwen bat pou nou. Nou masisi, nou salòp, nou kokorat. Nou sal, bann moun sal. Nou sal. M pa vle ret kote nou pase nou anpwazone lespri m menn. Nou konn tande non misye nan bagay malpwòpte nou mesye. And si misye fè abi e pou lanati jije misye. And si misye pa fè l ke nou tout mouri. E m konn misye pa fè l. Si misye fè l e paske moun nan pouse l nan yon dènye limit. Ebyen nou pa kite moun derespekte nou nou menm. Nèg pat foure zozo nan bouda nou. Pou n di sa n ye. Respè. Tout moun ki vle renmen m renmen m. Tout moun ki pa renmen m unfollow Fantom. M kanpe dan di dan bang. E pa kite m fache non mesye. Lè m fache m ap gaye wonn nan nan men nou wi. Nou just pa konnen. De lwen m ap fete de gide. De lwen.